Matthieu 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Ésaïe 41, verset 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Psaume 34, verset 18. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Jezi. Nou beni non Bondye pou okazyon ke l ban nou, nou kapab ansanm pou nou lapriyè aswè a. E m ap raple nou, toujou sonje abone sou chanèl lan, pataje l epi renmen l, voye l bay zanmi, fanmi, pou kapab ede levanjil ale de lavan. Aswè a, priyè ke nou pral fè, nou ta renmen priye sou depresyon. Pou moun ki fè depresyon. Nou ta renmen priye sou sa aswè a, paske gen anpil moun k ap viv nan lemonn. E lè yo estime yo jwenn plis de 350 milyon moun pa ane ki sibi de depresyon, k ap soufri ak depresyon. E aswè a nou pral priye. Nou pa konnen konbyen moun ki ap koute priyè sa nan moman sa, ki genyen depresyon. Men nou pral priye pou Bondye kapab ba ou viktwa, libere ou de fòs sa, dans le nom de Jésus. Si nou t ap chèche yon definisyon pou nou ta bay depresyon, nou te kapab di la dépression est une maladie qui se caractérise par une grande tristesse. Par une grande tristesse. Se sa nou te kapab di, se konsa nou te kapab defini depresyon. Gen plizyè fason ke yon moun kapab genyen depresyon. Gen plizyè rezon ki ka koz ke yon moun rantre nan depresyon. Yonn nan koz ki ka fè yon moun genyen depresyon, se lè li pèdi yon moun ki chè a li menm. Tankou si l pèdi yon fanmi ki pwòch li, tankou yon moun ki pèdi mari l, ki pèdi madanm li, pitit. Sa vle di moun sa yo se moun ki trè pwòch a yo menm. E le pli souvan, si moun sa pa rantre nan lapriyè, li pa jwenn moun k ap ede l, ankouraje l, le pli souvan li kapab rantre, li kapab tonbe nan yon depresyon. Epi yonn nan lòt bagay ki konn koz depresyon ankò, se lè yon moun lekòl, li t al pran yon egzamen, li pa pase egzamen an. E lè moun nan fin peye anpil loan, epi lè li finalman fini klas lan, l al pran egzamen an, li pa pase egzamen an. Sa kapab fè l tonbe nan depresyon tou. Epi, kisa ki ka koze? Gen plizyè rezon. Yon divòs, yon moun ki separe avèk epou li, konjwen li, sa kapab koze yon depresyon osi. Yon moun ki pèdi travay li, sa kapab koze yon depresyon, sitou si se moun nan k ap peye, ki t ap peye bil yo pou kont li, epi li vin pèdi travay, sa kapab koze yon gran depresyon nan moun sa. E lè n ap gade sitiyasyon k ap pase aktyèlman dans le monde entier, koz de pandemi sa, li vin koz anpil moun gen depresyon. Anpil moun santi yo pa anvi viv ankò. Yo pèdi moun ki chè a yo menm. E yo vin santi kòmsi lavi a pa gen sans akoz ke yon pandemi epi yo pa kapab jwenn yon medikaman ki pou ede. Men kounye a yo jwenn yon vaksen ki plizoumwen ede. Men avan ke yo te retwouve vaksen an, gen anpil moun ki gentan mouri e sa koz anpil moun rantre nan depresyon paske yo pèdi fanmi ki chè a yo menm. Oh, se sa ke depresyon li fè lè l pran yon moun, li atake brenn ou. Epi li ba w yon fatig kòmsi ou vin pa gen enterè. Ou santi w pa gen enterè pou w vrèman viv. Ou santi w pa ka leve, kite kabann ou. Menm si ke yo t ap fè yon fèt an fanmi, yo envite w, ou pa santi w kapab ale, ou santi kòmsi nan kabann ou se la ou byen, anndan chanm ou, kote w kouche a, ou santi se la pou w rete nèt ale. E depresyon tèlman konn mennen moun lwen, gen moun ki pa menm konn manje. E anpil fwa, sa konn koz depresyon an, nou te kapab di, sur le plan médical, kisa ki kapab koze depresyon an, se lè yon moun eksperimante vitamin D li trè lo, a pousantaj ke vitamin D a ta dwe ye, li pa pousantaj sa a, li pli ba ke pousantaj la, sa kapab fè moun sa a tonbe nan yon depresyon, yon fatig konstan. Sa vle di moun sa a li toujou fatige, paske si vitamin D li vrèman lo. E vitamin D an, ou kapab jwenn li nan solèy. Sa vle di ke nou kapab di yon moun k ap viv an Ayiti, se pa fasil ke l ap jwenn depresyon, paske li jwenn ase de kouch de solèy, tankou an Florid, nan peyi ki twopikal yo, li kapab difisil pou moun sa yo fè depresyon. Byen antandi, kapab gen lòt koz ki ka koze depresyon an, men si se pou an se ki a trè avèk vitamin D, nou panse ke moun ki soti nan peyi twopikal yo, e yo jwenn ase de vitamin D. Epi, kisa ki konn fè sa tou? E depresyon an pafwa konn genyen, si nou t ap pran l sur le plan spirituel, nou kapab di pafwa genyen, ou santi se yon fòs ki atake espri moun nan, e pafwa yo konn jije l antanke yon depresyon, men le plus souvent se yon movèz espri ki atake kò moun nan, e li atake brenn li, epi li fè li aji de fason dwòl. Pafwa ou gen dwa wè moun nan ap fè grimas a vizaj li. Tout sa se depresyon ki kapab koz sa. E se sa nou te kapab di sou depresyon. E aswè a nou pral lapriyè pou moun ki genyen depresyon, moun ki santi yo pa kapab, yo pa anvi al travay, yo pa anvi soti, yo pa anvi al lekòl, yo pa anvi fè, yo jis vle rete la nan kabann yo, yo pa vrèman pran kontak avèk zanmi, yo sanse ap repouse tout moun ki vin bò kote yo. Se sa depresyon an fè, li vin fè w tankou yon moun ki antisosyab. Se kòmsi ou pa sosyab. E kijan w kapab konbat depresyon an? Premyèman, gen moun ki pran medikaman pou ede yo, men le pli souvan, medikaman sa yo, yo gen des effets secondaires. Yon moun ki ap, kijan w kapab geri tèt ou si w fè depresyon? Se bay tèt ou des activités, tankou ou gen dwa fè spò, ou al kouri, ou lè w soti, ou leve le maten, menm si ou pa t vrèman gen anyen pou regle, ou abiye, ou soti, ou mache, epi sa ap ede w, li ap ede w rankontre avèk moun, epi wè ou pandan w nan lari, epi sa kapab ede w vake lespri w a lòt bagay olye ke ou rete nan yon chanm, paske lè w rete kouche nan yon chanm, se yon konplèt solitid li ye, e sa vin fè w rantre pi fon nan depresyon an. So, se sa ki kapab ede w, epi avèk lapriyè kapab ede w, lapriyè se yonn, se pi gwo bagay ki kapab ede w pou konbat la depresyon. Epi avèk moun k ap anseye w, ankouraje w, tankou lè w al legliz, ou tande la parole de Dieu, ou tande lansèyman, etid biblik, bagay sa yo, yo ede w, yo ankouraje w pou pa santi w ke, pou pa santi ke ou pa genyen enterè pou viv. So, se sa ke nou te anvi pataje avèk ou aswè an, avan ke nou rantre dan lapriyè. E kèlkeswa moun k ap sibi, ki ap soufri avèk depresyon aswè a, n ap mande w ke w va mete lespri w ansanm avèk nou, mete kè w ansanm avèk nou. Nou pral lapriyè e nou kwè ke Bondye li menm nan amou li, l ap fè w gras, l ap delivre w de fòs sa a ki atake lespri w, ki fè w santi w pa anvi viv, ki fè w santi w pa mete aktivite nan kò w. E nou al priye e n ap mande w va konekte ansanm avèk nou pandan nou pral kote Bondye. Senyè etènèl Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou di w mèsi Senyè. Nou egzalte w pou tout sa w fè pou nou e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Nou di w mèsi pou yon bòn jounen ke w te fè nou pase, ou te gade nou, ou te pwoteje nou. Ou te pwoteje tout fanmi nou, Senyè. Nou te pran lari, nou t al travay, nou te evakye a tout aktivite nou, Senyè. Ou te pran swen nou. Ou mennen nou tounen an byen lakay nou. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Konbyen moun ki te la maten an, Senyè, ki te reveye nan menm lè nou reveye a, men nan moman n ap pale la, yo pa egziste ankò, Senyè. Se sa k fè nou pran moman sa, Senyè, pou nou di w mèsi. Nou louwe non w, Senyè, pou sa ou ye nan lavi nou. Nou louwe w paske w se yon Bondye ekstraòdinè. Nou di w mèsi, Senyè. Ou fè nou dòmi, nou leve an byen, nou gen bon sans nou. Lè nou tcheke lavi nou, Senyè, nou wè tout ògàn nou yo ap fonksyone. Tout ògàn vital nou yo, kòm ren, kè, tout bagay sa yo, y ap mache byen. E nou di w mèsi, Senyè, pou sa ou fè pou nou e pou sa w ap kontinye fè. O aswè a, Senyè, nou mande w padon pou peche nou yo. Senyè, nou fè sa ki mal nan prezans ou, nou aji mal, nou panse mal, e nou di sa ki mal, Senyè, nou gade de bagay ki mal. O aswè a, n ap mande w tanpri, nan favè w, lave nou, pirifye nou, sanntifye nou, ban nou yon kè kontri e repantan, e ban nou yon kè restore, repare, rejenere, un cœur aimant le bien, vrai droit, prêt à souffrir. Senyè, se kè sa a nou bezwen aswè a. E n ap mande w tanpri souple, beni nou, Senyè. Moman sa ke n ap pase nan prezans ou, ou va beni chak sèvant e sèvitè, chak moun, Senyè, k ap koute, k ap patisipe nan priyè sa a. E n ap mande w va devèse benediksyon, devèse gras ou, ba yo plis fòs pou yo kapab kanpe. Aswè a nou vini devan twòn nan avèk moun ki fè depresyon, moun ki ap soufri, moun ki santi yo pa anvi viv, moun ki anvi tiye tèt yo, moun ki santi vwa ap pale nan tèt yo, moun vwa sa yo soti pou atake lespri yo, atake kò yo. E n ap mande w aswè a, Senyè, va libere moun sa yo. Ou va pase vizite yo nan moman sa, pandan w ap pase, pandan w ap bay gras, Senyè, pandan w ap woule wòch yo ki bare moun sa yo, e n ap mande w, Senyè, tanpri souple, Wa dè wa, ou va rekonfòte moun sa yo. Gen moun se yon fanmi yo pèdi ki fè yo tonbe nan depresyon. Gen moun se yon travay yo pèdi. Gen moun, Senyè, se yon moun ki chè a yo menm, yo pa p wè moun sa ankò, e se sa ki fè yo tonbe nan depresyon. O aswè a, Senyè, n ap mande w tanpri pa, ou va ankouraje yo, ou va touche kè yo, ou va touche lespri yo, ou va ankouraje yo nan moman difisil pou yo konnen ke lè Bondye la, tout bagay byen pase. O aswè a, n ap mande w tanpri souple, soufle sou pitit ou yo, soufle sou yo, Senyè, e ba yo gras pou yo kapab kanpe. Pa kite dekourajman pote yo ale, pa kite depresyon deranje lespri yo, e nou konte sou ou, Senyè, e n ap mande w tanpri, ka ou di, Senyè, nan pawòl ou, tout moun ki fatige, chaje, ki santi yo pa kapab, k ap pote yon fado ki two lou pou yo, pou yo vini bò kote w, Senyè, paske se ou menm ki konn bay lapè. Aswè a nou kwè, Senyè Jezi, se ou menm k ap bay lapè a fanmi yo, fanmi k ap soufri, fanmi ki santi yo pa kapab. Senyè, n ap mande w tanpri, touche aswè a, bay lapè, restore, restore, restore. Oh, réparateur des brèches, ou va restore aswè a. Moun ki santi lespri yo vle pati, gen moun ki santi yo ta lage kò yo anba nan yon pon, gen moun ki santi yo ta voye kò yo anba yon tren, gen moun ki santi yo vrèman pa anvi viv, gen moun ki santi yo ta pran pwazon pou yo elimine, pou yo retire tèt yo, oh, sou tè sa. Men aswè a, Senyè, n ap mande w tanpri, kontwole lespri yo pou nou, Jezi. Kontwole lespri yo, Senyè, pale. Gen moun nan moman sa a ki gentan nan yon enstitisyon. Gen moun, Senyè, ki santi yo pa anvi viv ankò, Senyè. Twòp pwoblèm, twòp defi devan yo, Senyè. E yo bezwen pou kapab kanpe pou yo. Aswè a, nou di w mèsi, Wa dè wa, nou di w mèsi, Senyè dè senyè. E nou konnen anpil fwa, Senyè, nan medikaman ke yo konn bay moun yo pou depresyon, e medikaman sa yo konn gen efè segondè. E aswè a, Senyè, nou konnen lè se ou menm ki geri, ou geri nèt, Senyè. Aswè a, Senyè, pandan ou va lonje lamen beni, lonje men ou, Senyè, sou moun sa yo ki atake pa la depresyon, ki atake pa espri mechan. E n ap mande ou va libere yo, Senyè, ou va pase avèk yo, ou va ba yo gras pou yo kontinye kanpe, ou va libere yo de tout fòs k ap atake yo. Gen moun, Senyè, se pandan y ap dòmi, yon bagay pase yo nan dòmi, lè yo leve, Senyè, yo tout twouble nèt, yo twouble, gon bagay, gon fòs ki te atake yo pandan somèy yo, e fòs sa, lè yo leve, yo twouble. O, aswè a, n ap mande w, Dieu d'amour, tanpri souple vizite. E nou konnen, e anpil moun ki fanmi ki konn gen depresyon, gen mari, madanm ki konn gen depresyon pa fason ke konjwen yo kapab viv nan kay lan. Si mari a pa trete madanm nan byen, madanm nan pa trete mari a byen, tout sa se koz ki kapab mete depresyon nan yon fanmi, yon fanmi k ap retann yon bebe, ki ap retann yon benediksyon, k ap retann yon travay, tout sa kapab koze depresyon nan yon fanmi. O aswè a, Wa dè wa, ou konnen konbyen moun k ap retann yon bagay nan men w, konbyen moun, Senyè, ki ap mande w depi dèzane ki poko resevwa. O aswè a, pandan w ap pase, ou va fè sa pou yo, ou va touche yo, Senyè, e ou va mete lajwa, ou va mete alegrès, ou va bay yon jwa ke yo pa t espere, Senyè. O nou konte sou ou, Wa dè wa, e nou konnen anpil fwa nan laj adolesan, timoun yo konn gen anpil depresyon, sitou lè yo nan high school, lè zanmi yo pa vle aksepte yo jan yo ye. Pafwa timoun nan konn ap eseye rantre nan yon gwoup ki ke li pa vrèman, gwoup la pa vrèman pou li, paske l ap eseye fè zanmi plezi, l ap aji tankou li menm jan avèk yo pou l ka fè yo plezi, pou l ka jwenn yon fason pou l fit nan mitan yo. Tout sa yo, Senyè, pafwa konn koze depresyon, e konn gen timoun yo ki pa renmen aparans yo, yo te swete ke yo te gen aparans konparativman avèk lòt moun. Pafwa y ap konpare tèt yo avèk lòt moun. Tout sa konn koz depresyon pami lèzadolesan, lèzanfan. O, aswè a, Wa dè wa, n ap mande w va ankouraje yo. Ou va ankouraje yo, Senyè, ou va retire tout fòs de depresyon. Ou va libere tout fanmi ki santi yo anba yon fòs k ap peze yo aswè a, ki anpeche yo kanpe, ki anpeche yo regle aktivite ke yo ta genyen pou yo regle. O, aswè a, n ap mande w tanpri pase, Bondye, pase nan chak mezon aswè a ki genyen yon moun k ap soufri a depresyon. Ou menm ki konn fè gras, Seyè, va fè gras aswè a, va libere, ou va geri fanmi nou yo, Seyè, va pase avèk yo, ou va ba yo gras ki nesesè, ou va mare tout espri de depresyon, ranvèse fòs mechan sa, fòs satanik sa ki soti pou lage fanmi yo nan tèt chaje. E aswè a n ap mande w libète, libète. E pafwa menm lè, Senyè, moun yo ta rive pran medikaman, medikaman yo pa konn ede vrèman. Okontrè, medikaman yo konn deranje plis ke yo ta ranje. O, aswè a nou konnen, Bondye, se ou menm, se ou menm ki konn geri tout maladi. Pa gen maladi, Seyè, ki enposib a ou menm. Pa gen maladi ki enkoni pou ou, Senyè. O, aswè a n ap mande w la gerizon divin. Ou va geri chak fanmi k ap soufri, chak timoun, chak jèn, Seyè, k ap soufri avèk depresyon. Ou va touche lespri yo, ou va touche brenn yo nan moman sa. Ou va touche yo, Senyè, ou va soufle sou yo. Ou va soufle la libète, la gerizon, o non du sang versé de Jésus-Christ. O aswè a nou konte sou ou, Senyè. Nou konte sou ou, Wa dè wa, nou di w mèsi. Nou di w mèsi davans pou gerizon ke ou bay a fanmi nou yo, a zanmi nou yo, a moun, Seyè, k ap soufri. O, nou di w mèsi, Senyè, ka ou se Bondye pa nou. E n ap mande w va kontinye beni. Ou va pase atravè rezo sa, Senyè, atravè lemonn antye. Chak moun, Seyè, ki te gen yon pwoblèm, ki mete yo nan depresyon, ou va ba yo lapè, ou va ba yo lajwa. Gen moun, se yon machin ke yo te achte, yo prèske fin peye machin nan, bank lan vin pran l. Gen moun, se te yon kay yo te genyen, yo prèske fin peye l, bank lan deside vin pran l, paske yo rate 2 payment. O, aswè a, Senyè, n ap mande w, Bondye, ou va konsole moun sa yo, ou va konsole yo nan tristès pwofon sa a, nan tristès sa a, Senyè, ki okipe panse yo. E n ap mande w, Jezi, ou va ba yo viktwa. N ap mande w viktwa, viktwa, viktwa pou pèp ou. E nan minit sa a, nou pran otorite, nou pran pouvwa. Dans le nom de Jésus de Nazareth, nou kòmande tout espri de depresyon, tout fòm de depresyon, tout atak de depresyon, nou kòmande yo, nou òdone yo, nou chase yo. Au nom du sang versé de Jésus-Christ, nou deklare ke tout espri ki te mare, ki te mare e brenn moun, Senyè, k ap soufri, nou deklare ke moun sa yo va libere, yo va libere, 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 au nom du sang versé de Jésus. Anpil fwa, Senyè, gen konn genyen moun ki fè depresyon, lè konsa, akoz de depresyon, yo konn pale lèd de ou menm, Senyè. Yo konn di de pawòl negatif, yo konn di pawòl ki pa bon alega de ou menm, Senyè. O, aswè a, n ap mande w tanpri, ou va fè moun sa yo gras, Senyè. Ou va soufle sou yo, ou va geri yo. Geri, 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 geri de tout sòt de maladi. E maladi depresyon sa, Senyè, k ap fè lagè. E n ap mande w va arete fòs maladi sa. Ou va chase l o non du sang versé de Jésus-Christ. E ou va libere moun sa yo. E moun sa yo, yo va santi yo gen gras pou yo kanpe. Yo va libere, Senyè. E n ap mande w va pase atravè limanite, Senyè, va touche aswè a. Kèlkeswa moun, Senyè, ki gen depresyon, k ap tande priyè sa nan moman an, e onksyon k ap travèse nan priyè sa, ke li va travèse lespri yo, ke li va travèse yo, Senyè, yo va geri, yo va resevwa la gerizon. Au nom du sang versé de Jésus-Christ. Nou di w mèsi davans, Senyè, pou sa ou fè, pou gerizon. gerizon ke ou bay pèp ou, Senyè, pou gerizon ke ou bay pitit ou yo aswè a. Mèsi, Senyè, mèsi, Senyè, mèsi, Senyè, ka ou se Bondye pa nou. Nou pa priye w paske nou bon ni nou gen merit. Dans le nom de Jésus nou priye w, ou menm k ap viv pou tout tan e pou letènite. Amèn.